Byenvini yon lòt fwa sou ribrik Ti Koze sou Biznis. Bonsoir, non pa m se Sergeline Pierre Edmond, ke w konnen deja, ki prezante ribrik sa chak lendi. Jodi a, mwen vin pale w sou étude du marché. Wi. Toutan n ap pale de biznis, e pa gen biznis san mache, pa gen antrepriz san mache, e menm jan pa gen biznis san kliyan, ki se yon lòt pati, men jodi a, ann pale de mache. Kisa mache a ye? Kisa mache a reprezante pou nou? Kijan nou kapab kòmsi pwofite de mache a? Men avan nou kòmanse, poukisa mwen toujou di, ou poukisa anpil otè di, fòk nou fè sa yo rele étude du marché? Gen moun ki konprann, ou gen moun ki panse ke yo ka jis kòmanse biznis la san yo pa fè étude du marché a. Non. Non, kategorikman m ap di w non, paske mache a se ladan l ou pral vann. Lè m ap pale de mache, mwen p ap pale de menm kote nou konn al chita, kòm ta di lakay nou, Kwabosal, mache Ipolit, mache, non. M ap pa, mache a, li reprezante kote ou pral vann nan. Ann di anviwònman kote ou pral vann nan, li se mache a. Sa ka rive se devan pòt lakay ou pral vann, ou sa ka rive se anndan lakay ou, men kanmenm gon mache. Li pa, ou pa bezwen wè tout moun vin chita ladan, paske mache a se senbòl ki defini tip de kliyan ki nan gwoup sa. M pa konn si ou byen sezi sa m di a non. Ann di mache a, definisyon an menm se lye, ann di lye kote mwen wè gwoup kliyan m yo. Lye kote mwen pral vann nan. Se pa kote m pral chita an sòt non, men se avèk moun mwen pral adrese yo. La se la mache pa m nan ye. Si mwen rete Kafou, e tankou m gen yon zanmi m ki ap vann spageti, e mache pa l la se Dèlma, malgre li rete lavil, li rete santrevil. Mache pa l la se Dèlma, paske li vann ansanm avèk moun nan ona, li vann ansanm avèk moun k ap travay nan DGI, e si lè w bezwen yon spageti, ou ka jis rele l, li pote l pou ou. Kòmsi mache pa l la se Dèlma. Mache pa l la se lye kote li al vann nan. Anpil moun rete Kafou, ou anpil moun rete Petyonvil, ou ann di ou te ka rete, ann di ou rete Kenskòf. Men ou pa vann Kenskòf. Se ou desann Petyonvil pou al vann. Kounye a, mache pa w la se Petyonvil, se Petyonvil ki mache w. Pou m byen, kòm m ta di la, eksplike w, mache a, li pa bezwen yon lye kote anpil moun pral vann non, men mache a se kote kliyantèl ou a chita a. Ok. Kounye a, poukisa mwen oblije fè etid mache a lè m pral fè yon biznis? Rezon an senp. Si w pa fè etid mache a, kòman w fè konnen kiyès ki bezwen pwodui a? E kòman w fè konnen nan ki lye yo bezwen pwodui a? Mache a se lye a kote kliyan w yo ye a. Sa se mache pa w la. Gen moun w ap tande k ap vann, k ap di w, mache pa m se mache entènasyonal la. Tankou nan ka pa m, mwen vann pwodui entènasyonal, m vann pwodui Etazini, Kanada, e nan plizyè lòt peyi, tankou Chili, m voye lòt kote. M ka di mache pa m nan se mache entènasyonal la. Menm jan tou, mwen rete an Repiblik Dominikèn, mwen voye pwodui Ayiti, mache pa m nan, si m, lefè ke m vann Okap Ayisyen, m gen mache Okap la. Ou konprann? Se pa al chita nan mache sa yo rele mache, mache lakay nou an, etablisman an menm, men se kote mwen gen kliyan ki mache m nan. Ok. Kounya, pou m kapab fè etid mache a, fòk omwen mwen deplase. Oubyen mwen pran, mwen konfye yon moun pou fè analiz la pou mwen. Analiz la pou l fè kisa kounya? Lè nou fè yon etid di mache, kisa nou detèmine ladan l? Ok. M ap pran egzanp sa, gade byen, ki se jèl men an. Kounya, lè m pral fè yon etid di mache, fòk mwen ale ansanm avèk yon echantiyon Oubyen, mwen ale ansanm avèk konsèp la deja, m gen dwa poko gen pwodui a, men mwen genyen konsèp la, konbyen ons l ap ye, kisa l ap gen ladan l, epi mwen ale kote mwen vle vann nan, pou m al gade ki bezwen moun sa yo genyen. Sonje byen, pou m fè yon biznis oubyen pou m ofri yon pwodui, fòk mwen idantifye yon bezwen. Kounya, sa te ka rive ke mwen vle vann nan mache Ipolit, poutan moun ki bezwen pwodui m yo se nan mache Salomon yo ye. Sa te ka rive mwen vle vann nan ri dè Pave, poutan moun ki bezwen pwodui m yo se nan ri dè Fonfò yo ye, ou ke se Chandmas yo chita. Kounya, lè omwen mwen fè etid la, lè mwen fè envestigasyon, sa rele envestigasyon an, mwen fè l pou m konnen bezwen moun nan zòn nan. Paske ou pa jis leve w ale, ou pa jis seleksyone yon grenn mache pou di w pral fè l la. Ou fè plizyè, ou fè yon etid di mache elaji pou w konnen ki bò yo bezwen pwodui w la. Lè ou konnen ki bò yo bezwen pwodui w la, ou di ok, moun sa yo, e kòm nou nan kowonaviris, moun sa yo, yo trè enkyete sou kesyon viris la. M kapab al vann yo jèl men an ki gen bon alkòl ladan l nan tèl lye. Yon lòt bagay ki rantre nan etid di mache a, yonn nan bagay ki ede m e lè m fè etid di mache, lè m pral vann yon pwodui, li ede m defini kliyan m nan, li ede m konnen kliyan m nan, ak kiyès mwen pral vann. Menm jan m te pran egzanp spageti a, tankou zanmi m nan ki rele Falon nan, ki vann spageti a, li vann ansanm avèk moun ki pral travay. Avantaj kounya ki gen la, li konnen ak kiyès li pral vann. Se avèk moun ki pral travay. Menm lè w rive nan biwo a, li pote spageti a pou ou. Men kounya kliyantèl li, se moun ki pral travay. Mache l la, se mache moun k ap travay yo. Si se te nan lekòl li ta pral vann li, nou te ka di mache l la se mache ekolye, ou etidyan jan yo rele yo a, si ta nan inivèsite. Etid di mache a, non sèlman li ede m idantifye bezwen ki genyen an, men tou li ede m konnen ak kiyès mwen pral vann. Paske se kiyès la ki gen bezwen an. Se kiyès ki gen bezwen an. Kounya, mwen konnen kiyès ki gen bezwen an, lè m fin fè etid di mache m nan, mwen idantifye, ok, e moun ki pral travay yo, yo pa gen tan manje lakay yo, yo bezwen yon moun ki pou pote manje pou yo, oubyen yo bezwen pou yo vann yo sanitizer. M gentan konn kiyès ki bezwen. Yon lòt bagay ankò etid di mache a ede w fè. Li ede w konnen konbyen kòb moun nan kapab peye pwodui a. Ou pa sèlman al fè etid di mache a pou w kapab konnen bezwen an non. Ou fè etid di mache a pou konnen bezwen an, kiyès ki gen bezwen an, konbyen kòb moun nan kapab peye. Gen yon pakèt bagay ke etid di mache a li ede w defini. Kounya, lè mwen konnen konbyen kòb moun nan kapab peye, pa egzanp, se pa menm jan vann avèk yon ekolye avèk vann avèk yon moun k ap travay. Nòmalman, yon moun k ap travay gen yon pri l ka peye. Yon ekolye gen yon lòt pri yo ka peye. Menm jan avèk fresko. Lontan, se pa tout moun ki te konn achte fresko ki te konn omwen vide e mete pistach anlè l. Genyen yon, kòm m ta di la, yon stati. Èske moun sa yo ka peye sa? Èske moun sa yo pa ka peye sa? Kounye a, lè m fè yon etid di mache, mwen konnen, ok, se avèk moun k ap travay mwen annafè, e men salè yo, yo kapab omwen peye m yon spageti 200 peso. Oubyen yo kapab peye m yon sanitizer 100 goud. Eskize m pou peso a. Yo kapab peye m yon spageti 200 goud, yo kapab peye m yon sanitizer 100 goud. Paske mwen, nan etid mwen an, mwen kreye pwofil yo, epi mwen wè konbyen kòb yo ka peye. Èske kounye a tout etid di mache, Li dwe ede m ekri pwofil kliyan. Wi. Paske, mache a, jan m te di a, se kote moun yo gen bezwen an. Si m pral fè yon etid di mache, m pa pral sèlman gade kote moun yo gen bezwen an. Mwen pral gade tou, kisa moun yo gen bezwen. Kòman yo ka peye l? Nan kisa yo kwè? Ki koulè pou m fè swa etikèt mwen an pou l kapab rive sou yo? Ki desen pou m mete ladan l? Byen si! Paske etid di mache a, li gen yon pakèt bagay ki rantre ladan l. Li genyen pou ou kreye pwofil kliyan. E mwen genyen, ann di, yon fèy la, kote ke mwen te kreye yon pwofil yon kliyan, m pral pran l pou m kapab montre. E nan etid di mache a, pa egzanp, oh non, m pa wè fèy la non, men, e yon lòt lè, m ap pral mete l, m ap mete l omwen nan foto nan videyo a pou omwen w kapab wè. Nan etid di mache a, fò ou kapab kreye pwofil kliyan. Kliyan se avèk moun ou pral ofri pwodui a. Avèk moun omwen ou pral ofri sèvis ou pral ofri a. Kisa l bezwen? Kisa l ka peye? Nan kisa l kwè? Kisa k ap fè l mal? Kisa l anvi solisyone? Kounye a, lè m konn sa, m ap konn omwen kisa m ka vann li. Kijan m kapab ofri l sa m pral ofri l la. Kisa ankò etid di mache a ede m fè? Aprè konnen bezwen kliyan m nan, non, aprè konnen kliyan m nan, konnen bezwen l, konnen kisa l ka peye, men tou li ede m konnen ki sèks kliyan m nan. Lè w pral fè yon etid di mache, se gon lis bagay, ann di gon lis ou fè. Nan lis w ap fè a, li genyen pou l defini èske se a gason w pral vann, èske se a fi w pral vann. Poukisa? Fi ak gason pa vann menm jan. Fi ak gason pa achte menm bagay. Fi ak gason pa achte menm koulè. E fi ak gason pa kwè nan menm bagay lè y ap achte. Se pa menm fason ou ofri yon fi yon bagay, se pa menm fason pou al ofri yon gason yon bagay. M pral pran yon egzanp. Si mwen pral vann demakiyan, lwil pou retire makiyaj, m pa ka seleksyone gason. Menm si gen gason ki kapab achte pou yo pote pou madanm yo, men kliyantèl mwen an pa gason, kliyantèl mwen an se fi, mwen dwe drese yon estati pou fi. Se pa pou gason. Mwen fè pwofil fi a, apre sa, mwen, kòm m ta di la, mwen devlope pwodui m nan selon pwofil moun mwen te dekri a. Ok. Kounye a, lè m konnen si se avèk fi oubyen ak gason m pral vann, gen yon pati ke m dwe toujou gen klè, ke m genyen la nan tablo a, oswa m ta pale w de yon papye m te prepare pou ou. Mwen genyen la, men malerezman m pa jwenn li an kreyòl, mwen jwenn li an espanyòl, men m ap eksplike w li byen rapid pou w kapab wè. Ok. Sa w ap gade la, sa se kòman pou m defini kliyantèl la. Nan, lè m ap fè etid di mache a, fòk mwen defini avèk kiyès mwen pral vann. Mwen fè, w ap wè yon ti tonton, kote ke l ap di m la èske se avèk yon fi oubyen avèk yon gason mwen pral vann. La, nan premye bagay ke mwen dwe defini, w ap wè li genyen 1. W ap wè 1, 2, 3, ki se 10 bagay. Lè mwen genyen ti tonton sa, premye bagay mwen defini an, premye bagay la, mwen defini ki laj moun nan genyen. A ki laj, avèk ki laj moun nan dwe genyen pou m vann li an. Sa se laj li. Dezyèm bagay la, ki sèks li? Ki sèks li? Èske se fi oubyen gason? Sa se, lè w ap fè etid di mache a, fòk omwen ou defini pwen sa yo. Mwen defini ki laj moun nan pral, moun mwen pral vann nan, paske mwen pa kapab ofri menm bagay la avèk yon moun 18 an e yon timoun 5 an. Si m pral vann dous, oubyen sirèt, oubyen piwili, se p ap menm bagay pou yon moun ki pi gran. Paske chak laj genyen yon bezwen, chak laj genyen yon gou diferan. Ok, ann ale. Mwen defini ki laj moun nan genyen. M defini ki sèks li, èske se fi oubyen gason. Mwen defini eta sivil li, si se estati l, si l marye, si se selibatè. Paske tout sa yo, w ap bezwen yo. Pito gen plis enfòmasyon de kliyan w lan pou kapab kominike ansanm avè l ke w gen mwens enfòmasyon. Katriyèm bagay la, se nan ki vil ou nan ki peyi. Nan ki vil mwen pral vann? Sonje m te di w mache a, se pa yon etablisman non, se kote kliyan w lan ye a. Ok. Kounye a, mwen konnen, m konn laj li, m konn ki sèks li, m konnen estati l, si l marye, e m konn nan ki peyi oubyen nan ki vil li ye. Kounye a, fòk mwen konnen ki gou l, ki sa l renmen, kòman sa m pral pwodui a, mwen dwe pwodui l, kòman l ap pral ede l. Paske gou a, gou a sipè enpòtan, gen moun se gou yo ki pase avan bezwen yo. Kounye a, lè m fin konn gou a, m ap pral konnen ki enterè. Sa l pral achte nan men m nan, ki enterè ke l genyen ladan l. Kòman li pral konsidere l lè l achte l? Ki enterè l ap genyen pou sa m pral ofri l la? Yon lòt bagay ankò, filozofi l. Filozofi a, se plis nan kisa li kwè la. Ou konn tande lè moun y ap pale, y ap di, a non, m pa bezwen fè pil filozofi sa yo, mwen m pa nan pil filozofi. Non, pil filozofi yo ladan, paske nan filozofi moun nan, ou wè kwayans li, ou wè kilti la, tout bagay, si se vodouizan, avèk moun ou pral adrese pwodui w la, si se katolik, si se pwotestan, oubyen si se yon moun konsa, ki pa de relijyon, ann di moun ate. Paske fòk ou konnen filozofi moun nan. On uityèm bagay ankò ki se doulè la. Doulè la, li gen pou l wè ansanm avèk pwodui a. Paske nan doulè la, nan doulè la, li genyen baz li nan bezwen an. Kisa k ap fè l mal? Kisa l ta renmen solisyone? E w ap wè nevyèm pwen an ki se rantre l. Konbyen kòb l ap touche? Èske se de moun li resevwa kòb la li pral peye a? Fòk mwen konnen konbyen kòb moun nan ap touche, konbyen kòb swa l resevwa de Etazini, konbyen kòb paran l ba li, ou konbyen kòb li touche, pou omwen mwen kapab fè l yon òf selon sa l ap touche a. Paske ou pa pral vann yon pwodui avèk yon moun k ap touche 5000 goud, epi pou al vann yon pwodui 4000 goud ou 4500 goud. Fòk ou konnen konbyen kòb l ap touche pou kapab konnen konbyen kòb li kapab peye pwodui a. Dizyèm nan, mwen te plis mete l nan bezwen. Nan bezwen an, genyen, w ap wè 8 la ansanm avèk 10 la, yo sanble. Paske 8 la, ou wè se ki doulè li, ki sa k ap fè l mal, ki sa li bezwen solisyone. Men nan bezwen an, mwen te mete dizyèm nan, se te pou bezwen imedya. Sa moun nan bezwen solisyone imedyatman. Nan n retounen ankò. Lè m pral fè yon etid di mache, fòk mwen defini kliyan m nan. Paske kote m prale a, ann di se kliyan an m pral konnen. Lè m al konnen kliyan pou m konnen kisa m ka ofri l. Mwen prale sur lieu a, mwen fè yon papye konsa, mwen konnen laj moun nan, m kapab mete yon echèl daj pou m di, e sa m pral vann nan, m ap vann li de 18 a 35 ans. M pa konnen, lè w t ap kreye swa kont Facebook ou oubyen kèk kont konsa, w ap wè, yo mande a kiyès ou enterese. Ki a kiyès ou vle vann si w ap fè yon piblisite. De ki laj a ki laj. Enben, la wè laj la, laj la sipè enpòtan, se laj la, fòk ou konnen a ki laj moun ou pral vann nan gen. Dezyèm nan, fòk konnen ki sèks li, èske se pa si l renmen fè sèks. Non. Fòk konnen èske se fi oubyen gason, fòk konnen èske si se moun marye, selibatè, moun fiyanse, moun ki divòse. Sa yo enpòtan, nan ki peyi moun nan ye, nan ki peyi li ye, nan ki peyi ou pral ofri pwodui a la. Apre sa, fòk ou konnen ki gou moun nan, kisa l renmen ak kisa l pa renmen. Apre sa, w ap konnen enterè, ki enterè ke li devlope nan sa w pral ofri a, ki enterè ki reveye nan li nan sa w pral ofri a. Filozofi l, fò w konnen kwayans li. Paske gen moun, selon kwayans yo, gen koulè yo pa mete, gen koulè yo gen sipèstisyon, gen koulè ki al avè yo, depandaman de relijyon yo, kilti yo, etsetera. Sa se pou filozofi a. Sa vle di, mwen mete filozofi a an gwo pou m kapab di w ke gen yon pakèt bagay anndan filozofi a. Ou pa bezwen ap mete kilti, relijyon, koulè, etsetera. M mete filozofi a an gwo pou m ka di w ke li gen yon pakèt bagay anndan. Uityèm nan ki se doulè la, kisa k ap fè l mal, kisa l bezwen solisyone. Nan ka egzanp mwen te pran deja, ki se egzanp spageti a, anplwaye yo ki ap travay nan ona oubyen nan DGI oubyen nan imigrasyon an, ki bezwen yo gen? Yo bezwen manje rapid. Yo bezwen on moun ki pote manje pou yo paske yo pa gen tan swa manje lakay yo oubyen genyen k ap viv pou kont yo, ou konnen kesyon kouran lakay nou, kòman sa ye. Sa fè moun nan, kesyon ensekirite a, li pa vle leve granm maten li pou l fè manje etsetera, pou l pa an reta, kesyon blokis la tou. Sa se doulè la. Nevyèm nan se kisa, konbyen kòb l ap touche? Konbyen kòb l ap rantre? Li te gen dwa p ap touche wi, men omwen gen yon moun k ap ba li. Lè w konnen konbyen kòb l ap rantre a, w ap kapab konnen konbyen kòb l ap kapab peye pwodui, w ap kapab konnen tou konbyen kòb w ap kapab fikse pri pwodui a. E dizyèm nan, ki se bezwen imedya moun nan, kisa li bezwen an. Li, w ap wè dizyèm nan li sanble ansanm avèk uityèm nan jan m te di a. Men ou pa kapab al fè yon etid di mache san ou pa kreye pwofil kliyan. Sa se yon pwofil kliyan ke mwen te kreye pou m te fè yon prezantasyon an espanyòl. Men sou demand anpil moun ki pale kreyòl, yo te di m poukisa mwen pa fè yon videyo pou m te eksplike kòman pou w fè etid di mache a, epi mwen eksplike nan sa pou nou. Ok. Kounya la, ou gentan fin wè kòman pou w dekri pwofil kliyan an. Good. N ap kontinye. Ou gentan fè konesans ansanm ak kliyan w lan. Lè w fè konesans ansanm avèk yon moun, li pi fasil pou pale lang ni. Li pi fasil swa pou konvenk li, pou vann ni, paske ou konnen l kounya. Ann di kounya ou sot konnen kliyan w lan. Nan etid di mache a, ou konnen kliyan w lan. Èske m ka di sa reyisi? Wi, depi w fin konnen pati sa, ou konn a kiyès ou pral vann. Si w pa konnen tout 10 pwen ki sot defini la yo, ou pa konn a kiyès ou pral vann. E sa ka rive ou al pwodui yon bagay, oubyen ou al vann yon bagay ke moun nan pa menm bezwen menm. Pa kite dezesperasyon fè w anli al vann san w pa kreye pwofil kliyan w lan. Lè w kreye pwofil kliyan, ou genyen l, epi kounya la, ann di ou kòmanse fè konesans ansanm ak kliyan. Konesans nan kisa? Ou kapab fè sa yo rele, an espanyòl, an espanyòl non, an fransè, encuesta. Encuesta se ann di yon fèy, yon fèy kote w ekri e m pral vann spageti, m di m pral vann spageti, spageti, nou mete spageti a anlè, w ap wè a poul, w ap wè avèk vyann moli, w ap wè avèk aransò, w ap wè avèk ze. Epi w kòmanse poze moun yo kesyon. Sa se ankèt w ap fè pou konnen ki pwodui moun yo plis bezwen. Ou gentan konn pwofil kliyan w lan wi. Kounye a w pral di ki pwodui moun yo plis bezwen. Ann ale. Ou mete, ann di, kantite a de 10. Sou 10 moun. Kiyès, pou w poze moun nan kesyon, e bonswa, kòman w ye, e non pa m se Sergeline, imajine m ta fè l, non pa m se Sergeline, m ap fè yon ankèt la, m ap mennen yon ankèt la pou m konnen moun nan zòn sa yo, e ki spageti yo pi renmen. Paske mwen pa gen machann manje nan zòn nan, m pral vann spageti. Ki spageti nou pi renmen? M ap gen spageti a poul, a ze, avèk vyann moli, avèk aransò. Kiyès nou vle? Epi konsa moun nan ap kòmanse di w, e mwen menm mwen manje spageti plis a ze, m manje plis. Konsa, epi alafen, Ou pral fè sòm total sa yo pou w wè kiyès ki plis. Depandamman de kiyès ki mande plis la, ou pral pwodui l. Se pa konsa w annik rete pou w di, ok, m pral ouvri yon studio la epi m pral vann. Non! Non. E etid di mache a, li gen règ li. Èske etid di mache on moun te fè deja, li kapab ede m avèk on biznis mwen pral fè? Wi, li kapab ede w, men kounye a se nan ki ane moun nan te fè l la. E m sonje dènyèman, m t ap pale ansanm avèk on zanmi m ki Kanada, epi l t ap di m, Serge, e mwen gen on biznis m pral fè wi, mwen bezwen e pou w di m ki biznis k ap bon. M di non, men fò m omwen ta konnen nan ki mache ou pral vann nan. Si m pa konn nan ki mache, m pa konn a kiyès ou pral adrese w. Paske mache a li di m a kiyès mwen pral adrese m, a kiyès mwen pral vann. Non, men jan l te di m nan, m pral vann taba. Ok. Ou te fè yon etid di mache deja? Wi, mwen te fè yon etid di mache taba pou yon moun. Men sa fè kèk ane. Mache a chanjan. Ann di bezwen moun yo varye. Sa w te bezwen yè, jodi a e pa menm bagay la w bezwen. Pa gen kesyon de mwen te gentan konn bezwen w ane pase epi w ret a menm bezwen an. Non. Gen bagay ou te bezwen lontan ou pa bezwen yo jodi a. Poutèt sa, mwen oblije fè on lòt etid di mache pou moun sa ki pral fè on nouvo biznis. Fòk ou konnen kisa w pral ofri a. Se pa lefè ke tout moun ap ofri menm bagay pou w al ofri l, men se kisa moun yo bezwen. Sa enpòtan. Gras avèk pwofil la, lè w ap konn bezwen moun yo, w ap konn kisa yo bezwen, kisa yo ka peye, kisa ou ka ofri yo, kòman ou ka ofri yo li. E èske m pa di tout bagay sou etid di mache a? M panse m di tout bagay. Petèt kapab gen yon bagay ki echape m, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen nan anba videyo a, paske nenpòt nan moman, nenpòt nan moman ou kite l la, m ap kapab reponn ou si ta gon bagay ou ta vle konnen plis sou kesyon etid di mache. Pa neglije, pa san, an di, pa bliye poze m kesyon an e pataje videyo avèk yon moun ki gen bezwen. Se te tout sa ke m te vle eksplike sou kesyon etid di mache, paske an gwo, an gwo, mwen di tout bagay. Non pa m se, jan m te di nan kòmansman, se Sergeline Pierre Edmond e ou t ap koute ribrik Ti koze sou biznis ki pase chak lendi e chak vandredi nou genyen sa yo rele Biznisman pale m ap koute w, komèsan pale m ap koute w. E se yon rankont ke mwen fè nan lari ansanm avèk moun yo. Genyen yon edisyon ki te soti vandredi a, men se te avèk plis dominiken e mwen te fè, lefè ke m ap viv an Repiblik Dominikèn. M poko vrèman mete l disponib pou nou sou chanèl mwen an. Men, trè byento, nou pral, n ap genyen l. E tanpri, pa bliye, pa bliye abòne ansanm ak chanèl la, seleksyone oubyen klike sou ti klòch la pou kapab jwenn tout videyo ki soti yo sou kesyon biznis, paske rèv mwen, objektif mwen, se wè w k ap grandi, se wè w k ap fè biznis comme ça doit être, jan sa dwe ye a, fè biznis on lòt fason, diferan de jan fanmi nou, papa, manman nou te konn fè l lontan, paske si nou gen opòtinite, nou gen chans pou nou al lekòl, fòk nou fè l, menm jan yon zanmi m renmen di, fòk nou fè l diferan, fòk nou fè l jan li dwe ye a, pwofesyonèlman jan l dwe ye a. Mèsi, se te tout sa mwen te genyen pou m te pale ansanm avè w sou kesyon yon ti koze sou biznis. N ap wè vandredi si Dye ve pou yon lòt soti Biznisman pale m ap koute w. A la pwochèn!